Menm pou sa gason fè m pase. M pase 3 mennaj. Men, 3 mennaj sa yo se kòmsi m ta di w se yon mòn m t ap monte, yon kalvè. Yo plen fanm, ba w bèl ti pawòl, apre sa, yo vire do yo ale. Fè ti kè w piti. Mwen m soufri twòp nan lanmou, m pa nan bagay renmen ankò. Se sa k fè mwen menm m lage kò m nan kafe, m lage kò m nan kafe. E chak nèg ki vini m ba yon lage, m pa nan mennaj. Kòman w di m konsa pou m tande w, m ap ba w nimewo telefòn nan, wa rele m. Oke? Men nimewo a. Wa rele m wi. Dakò wi. Hey! Ti gason sa dwe funny menm. Mezanmi, ti nèg la kenbe m non sèl pale mezanmi. Li renmen m, li renmen m, li renmen m. Hey! Mwen menm depi lontan m di ke m pa nan met gason nan kay. Kote m pran tan m fè manje bay gason? Kote m pran tan pou m pase, pou m lave? Apa de soufri nan lanmou, men sa yo te deja nan tèt mwen. M pa nan ba met gason nan kay. Kòm li gen nimewo m, n ap pale men mwen menm, m p ap tounen. Hum. Men gen yon lòt bagay tou wi, gen yon lòt bagay. E kijan yon nèg fè damou yon fanm nan kafe konsa? Si se pa Bondye ki voye l tou se Letènèl wi. Hum, sa pa fasil non pou nèg renmen yon fanm nan kafe ki t ap fè move ri sa yo. Hum, pa fasil vre non. M ap reflechi.